di Angelina. So, jodi an mwen vin avèk yon ti videyo pou nou. So, rete branche ansanm avèk mwen pou nou ka wè kòman videyo an pral fini. So, m ap mande nou please abòne ansanm avèk chanèl lan pou mwen, ok? Oh, thank you. Mèsi. Ok, ou menm tou, cheri. Ok, bye bye. Mèsi. Bye bye. Ok. A sa n ap di bonswa avèk tout moun ki abòne a chanèl la. So, Team Sandy. Rive sa nou pase avèk moun yo. Alright, so. Yo pran ou. Yeah guys, se konsa m pran li. So, pandan l ap dòmi pou m montre nou kòman nèg sa dòmi wonfle, guys. Oh my God, nèg sa, li dòmi twò wonfle. But, on sèl bagay, on sèl bagay, m wonfle m pa pete. Wonfle pa pete. Bon, li wonfle, montre nou kòman nèg sa wonfle. E ou menm ki konn pete. So guys, si nou te renmen ti videyo sa. Pa gen si yo ti renmen, nou pa ka fout ti renmen l paske m imajine nou byen. E mwen gason, nou pa ka renmen l. Si nou renmen l, si nou renmen videyo sa, like, kòmante, and share, and kòmante Team Sandy anba videyo a paske m pran, sa fè 2 fwa m pran, 2 a 0. M pran. So kòmante, like, share li pou zanmi nou ka wè l, epi tou toujou voye moun abòne ansanm avèk chanèl la pou nou, guys. Pandan ke m rive a, m ap just di nou yon bagay tou ki trè enpòtan sou chanèl la. Di Team Sandy, si w pa di Team Sandy, m ap toujou pran w. Nou di Team Sandy. Team Chedelina. Team Chedbri. Chedelina. Ah, Team Chedelina. Alright. So, m ap just di nou tou ke, E men di l fò non, yo pa tande non. Team Chedelina. Chedelina figi di. Ok, ann ale. Guys, sorry, m di la. M ap di tou ke se yon reyèl plezi pou nou, jan ke w wè la, se konsa nou ye, nou pa diferan, nou trè natirèl, trè saj. Alright. E nou renmen nou anpil, but whatever, nenpòt sa ki ta rive, n ap toujou nan kè nou. Men yon sèl bagay, pa bliye ke nou di pou nou abòne a chanèl la. Voye zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk nou. Li pa gen bagay ki pi enpòtan lòske w ka ankouraje yon moun nan yon bagay l ap fè ki pozitif. Ok? Se petèt sa ke m ankouraje avèk tout moun ki abòne nou yo, e ke toujou try pou rete pozitif, toujou try pou ankouraje moun ki pozitif tou, moun k ap fè bon bagay, afen ke ou menm tou lè w ap fè bon bagay pou yo ka ankouraje w. Pa bliye nou gen anpil surprise. Wè nou de a kouche la, n ap fè ti kal videyo sa. Nan kèlke jou, pou ne pa di mwa, w ap wè e nou twa jwenn kouche la. So, se pa sèl nou de a ki gen kounye a nan fanmi an, fanmi an ogmante, l vin fè twa. So guys, nou ale kòmante Team Chedelina anba videyo a pou nou kapab jwenn plis lòt bèl videyo ankò.